Konsa madanm mwen ap kite m la. Ou tounen m bak la wi, m konn sa w dèyè fè. Ou wè sa w bezwen fè a, li pap pase. Pa gen rezon. Nèg baz yo, polis te pran, li pap pati. Ou konprann? Jis te pran. Te di manzè li konn pitit nou an, fò n ta mache, anpil bagay pou n te konnen lontan, lè m t ap leve. Sa manzè te ye la menm? Se pa manzè bon moun menm, mwen panse m ta byen al pale. Yo t ap pale. Ebyen ban m lè pou m vin dèyè kòb ou. Mèkredi ti ye m ap vin dèyè kòb ou. E paske m wè se yon timoun ou ye, m p ap manje lajan timoun wi ki fè m ka. Ou te ka manje l tou? M t ap manje l. Si te yon granmoun menm jan avè m. Kote nou soti la? Nou wè moun ap pale nou vin gate afè moun. Kote nou soti la? Oh oh, nou pa ka mande w sa w genyen? Enben sa w gen, ou wè moun ap pale ou pa menm mande moun ki ou gentan vin di mande sa moun genyen, ou vin gate afè moun la. Kòman nou gate afè w la? Enben n ap peye m kòb mwen, n ap peye m kòb li dwe m nan, n ap peye m li. Sa pa enposib. Enben peye m li, peye m li. Ou t ap travay yon kote, kounye a w ap tann fi a lakay li, ou pral mande kòb la lakay li, nan lari, e lajan l ye, e lajan l ye. Enben ou menm peye m li pou li, kòm mwen ou pi prese, peye m li pou li. M te ka travay avè w tou. An, ou panse m t ap pral travay lakay mwen? Gade moun m ap travay. Gade, ou panse w t ap, ou panse w t ap, ou panse w t ap pral travay la? Si n ap peye m kòb la, peye m kòb la. M pa kwè l te ka fè m yon aksyon konsa non. Ou fèt renmen avèk moun nan. Toulèka m ap kenbe toujou wi paske m poko janm ap antre nan anyen avè l paske m pa vle talè la l gen bagay avè m la talè la m al tonbe ansent pou li epi l gen pil fi m pap ka m pap lage kò m ba li non m ap gade ale l toujou m pap ba l. Rezon sa lè m t ap pede rele l la m pa t ka jwenn li an se pou sa se avèk fi l te ye se byen pase l t ap byen pase kòmsi la mwen menm sa m genyen hey m pa tèlman wè sa m genyen non ki fè l te gentan pran lòt fi a m pa gen pwoblèm avè l non m p ap janm di l anyen. Pa bay tèt pwoblèm pou sa lè w sou bèl fanm ou ka jwenn lòt nèg si moun nan ap ba w pwoblèm bagay kanpe bay moun kanpe yon jan a moun nan bagay pa bay tèt pwoblèm pou sa antouka m prale wi n ap pale. Byen dakò cheri. Oh se sa l fè m. Gen yon plan nou vin fè la, nou vin bat nou la paske mwen pa konprann nou. M pa rekonèt ou, m pa rekonèt ou. Bon merite baton an. Si gen yon plan nou vin fè la. Kote nou menm nou te ka bat. Menm nan di m kilè m vin dèyè kòb mwen pou m ka vin. Ou ap bat kò w, w ap sal kò w. Wè m te mete w mèkredi, wè la, m ap ba w kòb la jis dimanch. Dimanch si Dye vle ou mèt vin pase. Dimanch, e mèkredi ou te di m wi. Mèkredi m ap fè pot lakay ou a. W ap fè lapolis pran m, lè m vin w ap vin lakay mwen. Sa pa twòp non, m ka tou vin avèk polis debake. W ap fè lapolis pran m. Epi tou m ale lè m vin dèyè kòb mwen, m pran kòb mwen ban mwen. Ah, gad sa. Gad timoun gad. Gad desanm la. Men m pa prete non. M ale. M ale. La soto pa fè sa ankò. Mwen pa ka bon nan lari a menm. Mache pran fanm konsa. Yon bagay m gen pou m di w, kòm mwen avè w zanmi lontan, epi plis m te gen yon mennaj ou a te vin rive sou mwen, li te vin ap pale avè m, li te di m li renmen m, m gen randevou n ap pran ansanm avè l. Li gen pou m ba l nimewo telefòn mwen, m gen randevou n ap pran. Randevou a n ap pran epi m ap envite w kote m t ap kwaze avè l la, epi menm kote a. M ap ekri w yon sms epi w ap li pran sms la epi m ap pral ok n ap kwaze adrès lan epi pou w kapab vin kenbe mennaj ou paske mennaj ou a pa. Li pa renmen w tout bon, paske li e dèyè fanm li ye. Plis ankò, m gen yon zanmi m, pandan m t al yon kote, m t al enjoy mwen, epi pandan m ap retounen, m wè l avèk yon demwazèl. Pandan w te kwaze m avèk bis lan, epi m pa t gen tan pou m te esplike w sa. Sa pa fouti yon bagay blag, e bagay tout bon li ye menm. M pa tèlman fè mennaj ou a konfyans pou ou non men, pase m konnen m te pale w pou li te di w lari a pyeje, piga w fè nèg la konfyans la 100%. Oh! Kòmsa malgre m prezante w li epi tou li vin koze avè w? Wi. Bon, pou a ki enterè l fè sa? Poukisa l fè sa? M pa wè poukisa l oblije fè sa. An malgre l vin koze avè w epi li te gentan gon mennaj? An men sa pa pwoblèm non. Kòm m pa t gentan antre nan yon bagay avè l, papa m te gentan di m pou m te mennen l ba li, m ap kanpe sou sa. M p ap kontinye avè l. M pa konseye w pou mennen l. Paske, wi, m p ap kontinye avè l, paske talè la l gen dwa fin abize m epi tou l ale. An menm tan sa tou, mwen wè lè sa kanpe l ap gade w, sa l gen ankò? An non, e pa anyen non. Pa anyen, bon ok, kòm ou wè mwen menm, ok. Pa gen pwoblèm, mwen wè konn kiyès ki mari w deja. M pa kapab vre si se ta pou sa. Yon jan de moun konsa m pa kapab avè l ditou. Si w ta lage kò l ba li e ou ka pran l paske e pa yon bagay serye l ap regle pou ou. Paske e fanm l ap ranmase. Fanm l ap pran m di w. M di w li vin konsidere m epi l al konsidere yon zanmi m. Dayè mwen yo gentan renmen. Sa pa konsidere sa yo gentan renmen. Paske jan m wè. Men m pa t kite yo wè m non. Nik ap vini anfas yo epi m wè y ap vole nan do se plap. Mwen vin fè bak. Li pa t osi fasil pou mwen pou l te jwenn mwen yon moman. Ok, ebyen m ale wi cheri, m ale. Ebyen pa gen pwoblèm non sista, n a pale. Ok, m ap rele w. Dakò. E pou sa madanm mwen ap kite m nan. M pa dakò pou m ansanm avè w. An, m avè w kareman ou gen fi, ou gen fi kòmsa ou te gentan gen mennaj ou epi mwen. Enben, pa gen pwoblèm. Sa te gentan rive e sa p ap rive ankò paske nan kondisyon sa a, ale papa. Ok, kounye a m pral jere dosye a. Wè sa yo? Wè sa yo? A yo pa nan rans baz. Wè mwen menm? M pral fanm nan nan de pla. Ey, demwazèl. Kisa w ye la menm? Kòman w ye? Ou bliye m? Li bliye w? Kote l te rekonèt ou fi? Èske avè w m ap pale? Non o, ou pa pale madanm mwen, w ap vin rele lè fi m mozo sa M p ap pale avè w baz, fò w aprann gen prensip menn. M p ap pale avè w. W ap mache ak yon moun m rele. Yeah. Tè prensip mwen vin ba w. Wi. Ebyen, m ka ba w prensip la. Wè, lè w wè moun frè, respekte moun tande a pale. M p ap pale avè w baz. Kijan w p ap pale avè m nan? De w ap pale avè l, e kòmsi avè w ap pale. Kòman avè l m ap pale? E paske avan m te wè l ansanm avèk madanm, yon madanm, madanm m renmen an baz. De ki lakèl de madanm misye ap pale m la frè? Zanmi, wè, wè devan madanm mwen m pa janm jwe tande frè. Kòmanse deplase w la tande a. Vire patnè, pa vin baz, se pa baz. E jwe m ap jwe avè w monchè. Monchè. Ok frè, non ok. E jwe m ap jwe avè w. Wi, devan madanm mwen. Sa fidèl avè w wi baz. Wi anpil, devan madanm mwen, e pa vre apa. Ok. Ala moun ou ka mete siveye menaj sa pitit. Ou pa anpil moun non. Mezanmi. Tèlman ou pa fè l konfyans konsa. Oh bon gade malgre m prezante w li kounya l koze avè w kounya pou m pa met veye l. Mwen se ou menm e kite m t ap kite l mwen menm. Gade sa m ka fè pou li. Pèdi tan mete moun siveye. Fò w peye tout moun sa yo wi, ou konn sa. Mesye la se jan m wè demwazèl la kanpe la. Yo. Gen la zanmi. Mwen anba ti pye bwa a menn, kote m te rankontre ansanm avè w la menn, vin rankontre m menn. Enben oke menn. timoun sa yo piti pou mete ap mete siveye menaj. Paske m wè timoun yo. Sa yo konn de bagay de menaj. M te di yo sa, yo te di m yo kapab. Nou ka siveye menaj la pou nou? Wi, n ap ka fè l. M wè nou twò piti. Menm si w wè nou piti, n ap ka fè l. Ebyen. Bò fè m m pa ko konn sa k pase. Bon, konnen m pa chalè pou djòb sa, ou konnen m ka fè tout frè. Siveye menaj mwen menm paske m wè ti fanm nan tèlman renmen l e m santi m nan pwoblèm ansanm avè l la paske m santi m bezwen siveye l twòp menn. Ou pa bezwen pè non menn. Mwen lage sa nan menm m ka jere sa pou ou wi menn. Wap ban m sèvis. M ba w sèvis wi frè. Wi menn. Men sa k genyen, m ap ba w foto a. W ap montre m foto a. Yeah, m ka fè tout bagay yo menn. A ou konnen sa, ti tèt sa nou ka jere. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Rimena sa, m fè l konfyans wi. Ebyen m pa rete non. Ebyen ok. Oh, sa m di w, m di w si w vle ale. Nou mèt ale, s on travay m ap ba nou, m gentan ba nou l deja wi. Ok, ban nou travay la wi. Antouka m fè yo konfyans wi. M pa fè timoun sa konfyans non. Kòm se ou menm ki ba yo djòb la, e pa mwen menm, m pa fè yo konfyans. Ebyen, m ap jere sa, m ap ka jere yo. Ann ale. Chet, epa m pa janm wè Master D menm. Chak kou m rele misye m pa ka jwenn li. M fon eseye la, si m jwenn misye la m fè l antre nan kaz la. Yow, sa k gen la menm? Pa chak fwa m rele w menn m pa ka jwenn ou. Bon, w pa sou travay vre menn. E nan forè a w ap jwenn mwen la papa. Yeah, m ap tann ou kounya. Pitit mwen yo, nan moman sa a, kounye a, Channmas nou te konn pran plezi nou, nou pa ka pran plezi nou Channmas. Nou vini bò isit la, nou vini, ou konprann? Pase lontan te gen bon vi anpil. Lontan, anpil kote w ale, w al distrè w, ou konprann? Kounye a pa gen anyen, tout sinema bloke nèt. Gouvènman bloke tout bagay, peyi a p ap mache. Kounye a nou oblije, demwazèl pran pitit nou an, fò n ta mache, pran pit bagay pou n te konnen lontan, lè m t ap leve, gen asko, retounen, bèl bon krèm. Mwen menm regrèt pou nou pitit mwen yo. Oh, sa k gen menn? Se bòs mwen. Bòs, m pa bòs ou ankò menn. Pa fè sa. Sa fè sa menm bolo? Sa fè lontan wi menn. Se vre? Sa fè lontan pandan se tan m gen misyon m nan men w pou ranpli pou mwen. Pa jwèt konsa frè. Pa ka jwèt konsa ou gen bagay nan men w frè. Gad kòman bagay yo ye. Ou gen madanm. Misyon yo pou bon mwen menn. M di w gen, m di w gen madanm nan men w mwen wè. Poze son frè. Konn sa k gen non. Jan m te panse manzè a l pa konsa non frè. M te panse manzè on, ou konprann mwen, on nèg, on moun k ap, k ap trip. Ya, manzè bon wi frè. Pa janm wè lanmou non frè. Bon m di w lotrejou m wè l frè, on blòdè rele frè, m espre m fè m voye blòdè a sou lis li. Te kwè blòdè, li pase tchwè sou blòdè a frè. Ki bon pawòl w ap ban mwen menm? Non bay ou panse bay nan sa m ap bay. Mwen konnen e lavi. Men bon kouraj, byento sa va sispann tande pitit mwen yo. Byento sa va sispann. Oh! Mika, Bonswa. Vin non. Wi, sa nou vin fè la? Ah, ou konnen. Nou konnen nou vin fè yon ti pwomnad avèk papi la, wi. E bon, avanse, papi, avanse, sa w gen la, oh. Bon. E zanmi m li ye, fi sa menm, fi sa, ou pa gen ide? E pa m te fè malonèt lòt jou sa, w avè l toujou? Sista, fò w pale a papa m, wi, paske depi demwazèl la. Men ou pa gen nen! Kounye a la, peyi a tèlman pa bon, e la ou vin pran plezi a timoun yo. Wi, la vin pran plezi. E plezi ou konnen an? E pa plezi ou konnen an, m konnen w wi. E pa plezi ou konnen an. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. M te di, m te di, ann ale, ann ale. M pa fout avè nou non. M pa fout, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò.